ye? Lapolis k ap tire sou menm sou etidyan, mesye, sa se yon bagay grav nan peyi. Nou nan yon peyi, mesye. Yo kidnape yon doktè, mesye. Olye pou lapolis mobilize, mesye, pou yo retrase, pou yo konn kote doktè a ye. Se menm kò polisye sa, mesye, k ap tire sou etidyan de men anlè. Mezanmi, men inifòm sou nou, mesye. Mesye, jèn gason nou ye, polisye, jèn fanm nou ye. Nou gen fanmi nou, nou gen frè nou, nou gen ti sè nou k ap etidye. Pou n ap tire sou yo. De men de pye pa gen. Etidyan pa gen. Doktè pa gen anyen nan men yo, mesye. Pou n ap tire sou yo. Mesye. Mesye. Nou devan Karayib. Pou kidnapè yo. Kidnapè yo gen pouvwa. Kidnapè yo. Kidnapè yo gen pouvwa. Y ap fè devan medya. Y ap di 300 mil dola. Yo mete nou an dirèk avèk kamarad la. An dirèk. Yo mande 300 mil dola pandan n devan Karayib. Pou ki tout pouvwa sa kont Léon Charles. Mesye, mwen m se etidyan m ye, se m pa medsen, m se etidyan nan dwa. Mesye, sa pa ka fèt nan peyi nou, jèn gason pa ka viv, mesye. Jèn gason pa ka viv, mesye. Li pa ka fèt konsa pou jèn gason pa ka viv nan peyi. E, èske moun pa ka kidnapè? Nou tout pa ka kidnapè, mesye. Nou tout pa ka fout mawon. Nou tout pa ka mouri. Madanm mwen nan entèna tou. Mwen m vini sipòte, mesye. Bagay la fè m mal. M gen pitit, m ap viv nan yon peyi. E, pou m ap gade, pou y ap pran jèn gason, jèn fanm. Se pa paske ou pa medsen, se pa paske ou pa nan fak. Tout moun dwe met tèt ansanm. Bon, etidyan antre, doktè antre la, li bon konba, m wè san ap koule. Gen ki di se bal, gen ki di se bal kawotchou, se bal reyèl, mwen m pa konnen, m te pa dèyè, nèg yo te ban bay gaz. M pa konnen. Mesye, yo pa gen dwa tire. Kèlkeswa sa l ye, yo pa gen dwa tire. Polisye, nou pa gen dwa tire sou doktè yo. Nou pa gen dwa tire sou manifestan, nou pa gen dwa fè sa. Se polisye pou yo bay, se lopital jeneral yo vini. Donk, se sa. Se doktè nou ye, lè yo vin lopital jeneral, n ap pran swen yo. J'ai émotion, vin isi. J'ai émotion. Tout moun vin lopital jeneral, n ap pran swen. Li mèt te polisye, li mèt te kidnapè, kèlkeswa moun yo ba yo swen lopital jeneral. Men mesye de gras, mesye polisye yo. Mwen menm gen kamarad mwen nan dwa Gonayiv, yo chita bò kote m, se polisye yo ye, se nèg dcpj. M gen amou pou polisye mesye, menm kidnapè yo k nan lari a, m gen amou pou nou. Se jenn gason nou ye, se sitiyasyon an, nou mal grandi, se sa k fè sa. Mesye ba yo chans, libere Telemaque mesye. Polisye k nan lari yo lè n ap fè mouvman, de gras, sispann mesye. Nou sot devan ministè de la jistis, gon ekip bib, Simon ki t ap pale byen dou ansanm avè nou. Poukisa nèg pa pale oblije tire gaz sou nou? Poukisa oblije tire sou etidyan kounye a? M pa konn si se bal kawotchou, se bal reyèl. Mesye de gras, nou pa ka fè sa yon peyi. De gras, jenn gason bezwen viv mesye. Jenn fi bezwen viv mesye. Ban nou chans lan. Oh! Se nan yon moman kote nou tout nèt nan tristès. Se yon kamarad nou, se frè m, se zanmi m. Pa yon kote misye ye m pa la. Nou ansanm depi yè, depi yè swa. Donk nou t ap travay ansanm yè pandan tout jounen an. Donk sa rive maten an, si ou fè lopital jeneral, se nou kòmsi ki asire swen tout malad yo nèt. Donk aprè yon moman ou fin fatige, ou ka chwazi. Ou konn pafwa pran grangou. Akoz w ap bay swen ou pa ka deplase pou kite malad la pou l ap soufri. Donk se konsa, se gran nan maten an la a, misye deplase pou l al chache yon ti bagay met nan vant li. Epi mwen menm ki t avè l, m al repoze m, se aprè m wè m pa wè l. Li rele m pou l di m, Zizi, yo kidnape m baz. M di sa w ap fè konsa la? Nou pa ka fè nenpòt bag non papa. Li di bon m di w yo kidnape m menn. Ebyen se sak fè w wè nan lari a la paske yo kidnape misye e nou menm nou pa gen kòb pou nou bay, se swen n ap bay e se gratis nou kòm bay swen an, nou pa gen kòb y ap mande a, nou mande liberasyon misye an ijans, sinon lopital jeneral ap kanpe e tout tan pa libere misye, lopital jeneral ap kanpe li p ap janm travay e se pèp la k ap mouri san Èske nou deja pale avèk ravisè yo? Nou pale avè yo e y ap ban n presyon, yo di n se swa nou bay ranson. oubyen kadav. Bon, jiska prezan nou panse 50 mil dola ameriken, 200 mil dola ayisyen. Kòb ke nou menm, nou pa genyen pou n bay, e nou pa ko janm, menm moun nan moun sa yo k ap mande kòb sa la, si yo ta vin lopital jeneral, y ap egzije nou menm pou n ba yo swen gratis. Vwala, e yon entèn pa gen kòb sa tou pou l bay. Èske minis sante piblik la gentan okouran e kisa li di nou? Jiska prezan, tout moun nèt okouran nan leta a. Yo ka pa reponn, yo ka pa di anyen, tout nèt koupab. Yo ka chwazi pa reponn, yo ka chwazi pa di anyen. Men tout nèt konn sa k ap fèt la. Se yo k ap kraze peyi a. Yo ka pa chwazi pale, men yo konn sa k ap fèt la. Doktè Telemaque kòman? Telemaque Hans David. Nan ki sèvis li te ye nan lopital la? Li te nan dispansè, nan ijans. Se nou ki akeyi tout moun k ap vini. Mèsi. Donk nou menm nou panse ke aprè sa k sot rive a la, se pa sèl doktè Telemaque ki viktim. Nou tout se viktim. Nou tout n ap viv nan yon peyi ki gen anpil strès. Tanto w tande yo kidnape entèl, tanto w tande yo kidnape yon lòt. Nou menm n ap, nou pa ka viv nan yon konjonkti konsa. N ap mande ke moun ki konsène yo, moun ki pretann ke yo toujou prè pou yo dirije peyi a, pou yo pran responsabilite yo fas avèk tèl sitiyasyon, paske se sa yo te pwomèt nou. Se sa yo te pwomèt nou. Se sa yo toujou pretann ke yo ka fè, se ban nou sekirite. Nou menm nou pa fè politik, nou pa nan opozisyon. Nou menm nou just bezwen sekirite, nou just bezwen byen viv nan peyi nou. Paske gen moun ki gen viza, gen moun ki gen rezidans, nou menm nou bezwen ale. Nou bezwen, nou menm nou bezwen fonksyone pou nou. Zozo, ann pale. Ye ann pale men. Sa yo di w Zo? 300 mil dola ameriken men. Zo, nou solidè avè w frè m. Nou solidè avè w. Nou solidè avè w e nou espere ke w ap jwenn liberasyon frè m. Hein? Tout pwomosyon la, tout fakilte la, tout lopital la la wi men. Hein? Èske yo ba w kou? Hein? Èske yo bat ou? Sa yo ba w pou manje depi maten la menm? Ya se kisa pou ou? Telefòn nan, telefòn nan. Enben zo, degaje w menm si m konnen bagay la pa dous menn, men bat pou bon bagay kanmenm baz. Paske nou kò ap libere kanmenm menn. Nou avè w menn, nou avè w baz. Nou avè w menn. Tout lopital nèt avè w la menn. E lopital la kanpe, tout tan yo pa libere w baz. Nou pap nou pa menm frè. Nou la, nou la, nou la, nou la. Kouraj menn, kouraj frè. Bon love zo menn. Sa mesye, ah, Steve. Nou peyi mesye. Pa gen de pou nou, ni de ni twa paran, se liberasyon n ap mande. Definitivman sa misye di. Lekòl nan fatra ap touye moun serye. Mesye, si n pa boule machin nou, pa fè mouvman. Yo kidnape yon doktè, nou ale demen nou ale, se pou bay kawotchou nan bal, yo fin nèg yon bal nan bouch. Kounye a, e sa w vin la, ke touye yo tout fini. Oh, oh. Sa k mouri, sa k boule. Kon yo kidnape w. N ap mouri, n ap boule. Mesye, nou pa ka konsa. Koute nou! E pou koute nou! Ekip chòfè la pa t afè nou! Enfòmasyon m ap bay. Gaz, kòman w konprann sa? Zanmi m di w bagay, mwen t ap parèt la kounya la, m ap plenyen mizè m, se tire k ap fèt la, se gaz moun ap pran la, mwen menm se nèg ki pa sòti mwen se pou mouri la, e m pa nou pou mouri zanmi, m pa nou pou mouri. Fòk ou jwenn liberasyon doktè a. Of course! E sa l dwe ye. Ou konprann sa m di w la? Bagay la twò di nan peyi a menn. Kounya la pa gen moun ki epanye menn. Bagay la pa sipoze konsa menn. Si gon mesaj w ap voye bay leta ayisyen, ki mesaj li t ap ye? Ke leta ayisyen pran reskonsablite l vè tout sa k ap pase nan peyi Dayiti kounya. Paske se pa yon ti gwoup moun sèlman, se tout moun k atake kounya la. Pa gen moun ki epanye. Si nou pa konprann sa kounya la, menm ou menm jounalis ou pa epanye. Sa ka rive jounen jodi a w soti, Bondye sovgade vi w, ou pa gen pwoblèm, yo pa leve w, men yo ka pran nenpòt moun. Nenpòt moun pa epanye. Fòk nou ka konprann sa trè byen. Fòk Leta ayisyen pran reskonsablite l an men. Jodi a pa gen klas. Vide dlo sou li mesye! Repliye, repliye. Voilà. Gen bal toujou ap fèt. Pa nòmal. Jodi an, nou kanpe la a, nou mande, nou egzije pou yo libere kanmarad Telemaque, prese, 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 paske Telemaque se medsen, Telemaque se stetoskòp li konn kenbe, Telemaque se piki l konn bay, Telemaque se swen pasyan l konn pran anndan lopital jeneral kote y ap peye entèn 9000 goud. Jodi an, malgre move kondisyon travay, Telemaque se yon jenn gason ki chwazi ret nan peyi l pou l sèvi popilasyon l. Ebyen, bandi, ravisè k ap simen latwoublay depi kèk tan anba je lapolis, anba je ministè jistis, anba je laprezidans, anba je primati, ebyen jodi an, eskadwon lanmò sa yo frape pòt nou, yo pran doktè Telemaque, m M pa konnen sou ki baz yo reklame tout gwo ranson. Ebyen jodi an, nou egzije ke minis jistis, ke prezidan, ke premye minis, ke tout popilasyon an pran responsablite yo. Libere doktè Telemaque, m ap redi l, doktè Telemaque se stetoskòp li konn kenbe, doktè Telemaque se piki l konn bay, doktè Telemaque se swen l konn bay nan lopital. Ke tout moun mobilize pou yo libere doktè Telemaque. Pasyan l yo, lè nou kenbe doktè Telemaque, nou kenbe pasyan l yo. Ebyen nou egzije, prese prese, liberasyon kanmarad Delikas. E, e, nou gon mesaj n ap fè pase. Jodi an se doktè Telemaque. Èske demen si Dye vle n ap tann sou lòt moun? Ebyen popilasyon responsablite w, nou dwe fini avèk eskadwon lanmò sa yo. Liberasyon doktè Telemaque san kondisyon. Liberasyon doktè Telemaque san kondisyon. Ok, rapidman, n ap di popilasyon ayisyèn nan, kòm nou fin adrese nou a mesye Jovenel, a mesye Jouthe, a minis jistis la, nou di yo degaje yo, paske se yo menm ki la pou asire sekirite popilasyon an. Malgre nou konstate ke yo echwe, ke yo deside mare sosis yo avèk bandi, avèk kidnapè, o detriman de sante popilasyon an, o detriman de sekirite popilasyon an, jodi a yo gen iltim chans pou yo reprann sa yo gen kòm atribisyon devan popilasyon an. E nou mande popilasyon an, d'une façon générale, pou yo rejwenn nou nan batay sa, pou nou fè yon batay iltim, pou nou dechouke sistèm ki la a, ki se, ki simen kidnaping, ki simen lapè, ki simen lanmò, ki simen kri nan fanmi nou yo. N ap mande chak Ayisyen jodi a, leve kanpe pou nou fè presyon sou Leta sa pou l asime responsabilite l. Jodi a, se doktè Telemaque, demen si Dye vle l ka se nenpòt nan nou. Nou mande prese prese ke yo libere doktè Telemaque ban nou san kondisyon e san yon cheve nan tèt li pa rache. Nou di gouvènman an pran responsablite l paske nou menm ki la, nou p ap jwe, nou sou beton an jiskaske nou jwenn rezilta. E nou envesti lari a jiskaske doktè Telemaque libere. Si nan minit n ap pale la, doktè Telemaque pa libere, n ap kanpe, n ap bloke lari a, n ap bloke tout lopital, tout estrikti sanitè k ap bay swen nan peyi a. Nan moman n ap pale la, lopital jeneral fèmen, nou pral pran Lapè, nou pral pran Chansrèl, nou pral pran OFATMA, nou pral pran tout lopital piblik ki responsab pou bay swen. Nou egzije san kondisyon liberasyon prese prese doktè Telemaque. Men nou pale ak doktè Telemaque, paske nou pa pale avè l. Kòman l ye? Jiska prezan yo libere doktè la pou ranson. N ap mande pou yo libere doktè la prese prese. Nou pa bezwen nan pale a doktè la, se liberasyon l nou bezwen. Se liberasyon l nou bezwen e nou di depi yo pa libere doktè la, tout lopital piblik yo ap fèmen jiska nouvèl òd e chak jou n ap envesti lari an jiskaske yo libere doktè la. Mèsi. Kidnape nou tout! Kidnape nou tout!